Mè selèb, m leve, papa, m al met papye a sou je. Mwen pran papye, met de twa la, m ka pran. Papye a. Oh. Kòman fè nou pa tounen montre konsa? Mesye oh, apa depi lè m fin di John m ansent lan, m pa janm wè John. Pou valè redi papa m redi ansanm avè m, kounya pou m pral fè pitit san papa. Kòmsi menm sa yo te fè m avan yè a, menm li menm yo refè m ankò. Sa fè chak jou, m vin mete m chita la, epi pa janm vin alè. Pa gen pwoblèm. M ap ret tann yo e m ap ba yo yon ti tan. Pa gen pwoblèm. Kounya la, talè vant mwen pral sòti la, kisa m pral di papa m? Kot papa pitit sa m pral bay papa m la? Bondye, kòman m ap afwonte pwoblèm sa la? Onorab. Dwayen, kòman nou ye? Kòman nèg ye la? N ap goumen? Ok, ok. Mè wi. Ah, monchè, nèg nan wout la lontan, papa. Wi, DG. Monchè, nèg te pran ti reta nan wout. Men, jodi a la, m vin la, degaje w, jan w konnen pou fè m genyen dosye a. A di kòm chak jou e toujou konsa nou pa janm pa gen reta kòm si nou pat konn a kilè n tap vini. Bon, ou konnen peyi Dayiti kòman l ye. Pafwa ou konn fikse yon lè, epi lòt ti enkonvenyan fè ke ou pa rive alè. Ou konprann? E kote lòt mesye an? Bon, nou pa rete yon sèl kote. Ok, nou pa ret pre. M panse talè konsa y ap rive. Men w te avèti yo kanmenm ke. Wi, yo konnen. Yo konnen. Kote, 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 kote motè sa rete nan zòn nan la? M pa ka konprann anyen non. M ta pran wont nan men papa m. M pa pito fin ak la. Kati, sa w fè la, Kati? Oh! Kati? Ebyen, pa gen pwoblèm, n ap tann yo. Epi yo te gentan konnen randevou a. N ap tann yo. Wi, wi, wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. N ap tann yo. Gen dwa se yo menm k ap vin la a wi. Salut, mesye. Oh, salut, patwon, kòman nou ye? Oh, nou te a, e pa ou? Se mwen. Mesye, kòman nou ye la? Oh. Anfòm? Dwayen, kòman nou ye? Mwen anfòm wi la. Nou anfòm? Wi. Anfòm, anfòm. Patwon, kòman nou ye? Nou la, nou la. N ap goumen? N ap goumen. Pa gen pwoblèm. Nou ka chita wi. Mèt chita. Nou ka chita. Mèsi bokou. Oh, men, mesye a te ban mwen randevou la, men li pa t ban nou lè a oubyen non? Mesye, m ap mache lontan la. M ap mache lontan la. M pa t konn la. E mande m ap mande, mande, nan mande. Epi vin jwenn, yo di m bon. Men ou ta met ansèy deyò a, ansèy, si w met ansèy, m t ap jwenn ou deja. Non, tande byen, ou gen dwa pa konnen m. Men depi w rive nan zòn nan, w mande pou mwen, m pa ka pa jwenn lakay mwen. Ebyen sa k fè m jwenn ou. E mande, m ap mande, m ap mande epi m jwenn ou. Ok, ok, m konprann. E. Ann ale tande Kati, m pa pot sa nan men w non. Men, se papa w? Bon, mesye a pa papa m non, men se jis, se li menm ki te okouran lè m t ap fè acha a. Pouvi ke se li menm ki te okouran lè m t ap fè acha a, jis m ap vini kay yon notè, m toujou mache avèk li pou l sèvi m temwen. Sèvi w temwen. Ok. Ok, ebyen pa pwoblèm. E dèske w gen temwen, m panse li pwobab pou nou ka trete sa n ap trete a. Klè. E kòm nou te gentan ban m reta, mwen m gen de bagay ke m pral regle. N ap pase yon mwayen ki pi posib, kote papye ke m te ba ou a. M mache avèk ou. Se kay notè, m pa ka pa pote monchè. O, o, koute. Men papye m. Ou sure èske se ak papye kay lan? Wi! Se ou ki te ban mwen l. Men sa m wè la l pa gen rapò ansanm avèk sa w ap pale m la non. Ban m verifye pou ou. M pa wè l gen rapò. Men sa w ban m la, se yon papye blanch. Sa se tankou bagay feyè moun pral konpoze wi la ou ban m la. Kòm ou te di m pèsonaj la e te temwen w, kòm li la lè m t ap ba ou papye a, m ap fè l ede m verifye èske se papye sa ke m te ba ou. Pandansetan mwen menm m pral pwouve w papye ke m te ba ou lè w t ap fè afè a. Verifye pou nou, pè a. Apa avan yè ou pran kòd pou al pran tenten, sa pa sifi. Ah. Ou imajine w, aprè tout efò papa m fin fè avè m, kounye a pou m ansent, vant mwen pral monte talè la, epi m pa janm wè John? Pati, lapli a pa ankò fini. Okontrè, se lè sa pou fè kè w kontan pou timoun nan pa pèdi. E w konnen se yon zanmi ki la pou ou, disponib pou ou a tout. Ou pa wè John, m pral chèche John pou ou. M ap mennen tout enfòmasyon pou m konn kot John ye. Vrèman, papye w te bay mesye a, men se pa li menm sa. Se yon papye blan sa ye. Ok, pa gen pwoblèm, m pral verifye ansanm avè w pou wè si se papye sa ke m te ba ou, paske m panse m mache ansanm avè l pou ou. Vwala. M ap montre w. Men papye ke m te ba ou an. Ou wè l ansanm avè m? Men sa w pote ban mwen la a, sa se yon papye blanch ou pote ban mwen. Ou wè sa m di w lan? Verifye pa w la ansanm avèk pa m nan, si w wè yo p ap de bagay diferan. Ah, e paske w pa nan plas mwen, ou te ka fè pi mal pase m. Ou imajine jan m konn pale w de John, jan m renmen John sa, pou e sa l fè m? Ban m di w, John pa kite Lafrans paske l pa renmen w non. Men se m remake se paske l gon wonte. E dayè m ap chèche konn kote l ye, m pa vle w strese sou sa, m ap jere tout bagay, dakò? Enben ok, mèsi sè m, m konte sou ou. M pa vle w strese non. Dakò manmi. Enben ok, ann ale non pou n manje. Men papye m te ba ou a. Gade papye k nan men w lan ansanm avèk sa k nan men m nan pou wè si yo menm. Dwayen, pou mwen menm, sa se yon fèy blan. Dayè, m te gentan montre w vrè papye a, m ap montre sa yo pou ou. Lè w gen vrèman papye a, w a vin kote mwen. E pandansetan, se yon tan nou fè m pèdi pou granmesi. E ou menm, dwayen, kote papye pa w? Papye m la. Li nan men w? Wi. Pwouve nou l silvouplè. Men papye a, dwayen. Ok. Sa se papye pa w la, pa sa? Wi, sa se papye pa m nan. Ok. Men, ou te di m ou pa viv Ayiti. Kòman w fè jwenn papye sa a? Bon, notab, papye sa, lè m rantre ann Ayiti, mwen jwenn papye sa lakay papa m, byen kadnase anndan yon malèt. Anndan yon malèt? Wi. E nèg sa yo, m gen enpresyon se sa y ap mache fè. Fè fo papye pou yo ka vòlè ni kay, ni otèl moun, ni tè. Se yon pakèt bagay nèg yo ap mache fè. Yo gen moun k ap regle papye sa yo pou yo menm. Bon, definitif, moun ki gen papye a, se li ki gen kay, se li ki gen otèl. Yeah, se mwen, se, ou wè, misye ta dwe, ta sipoze arete kounye la notab. Yo m pa wè Cindy. Talè a m wè l pase l pa di. Oh bebe, sa gen ou tris konsa? M pa tris non. E bebe, ou konn sa m t ap di w? Se yon ti travay m jwenn. M pral nan travay lan, menm si m konnen prezans mwen pral, absans mwen pral deranje w nan kay lan, ou p ap alèz. Men w ap oblije paske m pa ka rete la sou kont papa w sèlman. Fòk m al travay, fòk nou kòmanse prepare avni nou. Men cheri, se pa sou kont papa m sèlman w ye sèlman, ok? Se sa k fè m toujou fè tout efò kòmsi pou akseswa w pou bezwen, sa w bezwen an m toujou ba ou l. Bon, pou mwen menm, mesye, ou pa gen kay, ou pa gen otèl. Oh! Kòman m pa. Oh oh! Ki bagay misye ap di m la? Ah! Tande, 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 non ou nan biwo m. Non, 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 ou nan biwo m. Non, tande. Kredi m achte avè m avè byen. E pa kote pou vini. Èske pa kote pou vini? Fè di m pa genyen lan. Fè di m pa genyen lan. Non, men tande. A pa papye m bay li ye. E li fè ban mwen li. Monchè, sa se yon fèy kaye blan li ye. Fèy kaye blan. Sa yon fèy kaye blan. Tande m, tande m. Se lakay mwen ou ye, sou biwo m ou ye, w ap tande m dabò. Ou te di m pèsonaj la te ke temwen w, pa sa? Wi. Kòm temwen w. Pèsonaj la ede m verifye pou mwen. Sa se papye dwayen an, sa se papye moun ki achte a. Ede m verifye pou wè èske se pa t youn konsa m te ba li, men sa la pwouve mwen. Ede m verifye. Egzakteman. Se pa t papye sa a vrèman, lè m te konnen an, se pa li menm. Se vrè, men men vrè pa papye. Vrè. Sèke, dwayen, w ap rann mwen sèvis. W ap tande m? M pa konnen si w ka trete l yon lòt kote. Men pou l trete, se pa mwen pou yo ka trete, paske se mwen ki te fè l. Dwayen, otèl ou pou ou, kay ou pou ou. Arestasyon dwa! Nèg sa yo se vòlè yo ye! Arestasyon dwa! Vin ba nou, vin ba nou, vin ba nou, vin ba nou. Tande, ban m di w yon bagay. Tande, tande, ban m di w yon bagay. Non, tande byen. Lè w te parèt la, e pa vizaj sa w te ban nou. Men pa kont. Sa pa papye! Sa pa papye! Sa pa papye! Sa pa papye! Tande. Sa se ou menm ansanm avè m. Sa pa papye! Sa se ou menm ansanm avè m. Bay vòlè y ap regle. Se sa y ap mache fè menm. Ou wè sa se biwo m. Ou wè sa w fè a la konsa la? Ou te ka pa menm moun ki te devan an la. E pa sa nou regle. W ap agase m kounya, w ap agase m. W ap agase m. Ban m rele fanmi m. Ban m rele fanmi m. W ap rele fanmi w? Si m mouri m sou kont ou. Si m mouri m sou kont ou. Pa arete misye notab. Pa arete misye. M ap rele fanmi w. M ap moutre w m ap moutre w devan ki biwo w vin la. Ou mèt rele fanmi w. M pa ka gen tè m avè, m pa ka gen kay m avè kote mwen. Kounya la, e pa dat m achte bagay mwen, kounya la nou vin di m konsa. Wi m konprann sa w di a men ou konnen si w ap travay m ap travay lè sa m konnen n ap avanse. Kisa w bezwen kòmsi m pa ba ou? M pa wè sa w bezwen m pa ba ou non. Ou di w pral travay, ou pral fè semèn, men ou deja konnen w ap deranje m a pawòl sa. Wi, ou pa bezwen enkyete w. M konn poukisa w pale anpil konsa, ou pa bezwen pè, ok? Ou pa bezwen enkyete. Ou m vin nan bagay, eskize m, padon. Oh. Sa w fè la dwayen? Kòmsi lè moun isi rele w vin regle yon bagay pou yo reponn tankou ti. Alo, kòmandan, kòman nou ye? Sou ki lye ou ye la silvouplè? Ou pa sou pòs, ou lakay ou? Oh, ok, ok, ou gon bakòp k apèn sòti. Ebyen oke, tande byen. M panse m gon sitwayen k fon dezòd lakay la la, l avèk yon vès krèm sou li. Men sèl bagay, li kòmanse aje nan pèsonaj. E silvouplè fè bakòp la kanpe devan lakay la, an sòti l arete l pou mwen silvouplè. Dakò chèf mwen. San pwoblèm. Lè w fini, rele m wa di m sa k pase. Enben oke bebe, m pral benyen, lè a rive l gentan twò ta m pral benyen. Dakò, n a pale. Enben oke dakò. Dakò. Li pral bat, li pral nan travay, bagay. Se antoulèka sa l di a li enpe bon. Si nou toulède ap travay, li ap bon kò mye. M a fè yon ti poz. Pè a, m panse se premyè fwa ou rekonèt mwen. Ou dakò? Ok. Se ke gen de moun w ap sòti ansanm avè l. Lè w wè moun nan, se po moun li genyen. Men anndan l, se bèt li ye. Ou konprann sa m di w lan? Se ke w wè si pou te mouri la konsa la, misye ta prale li t ap kite w. Se ke non sèlman mwen menm viza li te ban mwen an, li prale li pa eskize m, ou menm ki akonpanye l vin trete yon dosye pou li, li pa di w eskize kòm chen. Se ke w wè gen de moun, anvan ou fonksyone ansanm avèk moun nan chèche konn kiyès li ye. Tande sa m di w lan? Se ke pa bat nan lòt dosye pou antre konsa. Tande sa m di w? Paske mwen menm tou, menm jan w wè m mande pou yo fè sa pou li a, si w te koupab menm jan avè l, an sòti pou m t ap fè mare l. Ou wè gen de moun, ou pa ta sipoze annafè ansanm avè yo. Paske se po moun yo genyen, anndan yo se tig. Pè a, rete moun ou ye a, men avan w antre nan dosye pou yon moun, chèche konnen. Bon, kot bebe m fè la? Bebe! Bon, m pa tande l. Bebe! Bebe! Wi? Ou mèt vini wi. Sa papa w ap fè la? Ebyen papa m, rete moun ou ye a. Mèsi anpil. Ou tande sa m di w? E nenpòt lè ke w gen bezwen m, ou ka pase kot notè a. Se pa pwoblèm. Mèsi anpil mon frè. Dakò. Pòte w byen. Ou menm tou. Dakò sa va. Sa fè lontan m pa mete flè bò tèt mwen. Ok. Wi, notab, monchè, mèsi anpil pou jan ke ou trete dosye a. Epi pa gen flay nan sa. Pa gen mank nan sa paske m gen bon papye m, tout bagay nòmal. Ebyen zanmi m, pa gen m ta chans ke se pa tankou lakay mouche w ale ou fè yon moun pran l pou ou. Paske natirèlman, e papye ou ban mwen an se te vrèman papye a. Men ou konnen rezon an, e dèske ou vin avèk mwen vrèman papye ou, otèl ou pou ou, kay ou pou ou. Konsidere ti flè sa etanke mwen menm. Epi tou, lòske ou pa bò kote m, sonje m. Ok? Enben bebe, ou konnen m te di m nan travay, lè a gentan rive. M ale wi. Dakò. Se sa mache fè. Fè fo papye, epi pran kay moun, pran otèl moun, vòlè tè moun, epi di se pou yo. M ta swete jan m remèt ou la, ou fè l nan an sòt de imen. Ou chans ke nou malèt ou te jwenn. Mwen konprann byen. Mesye, jan prizon an Ayiti pa dous mesye, jan prizon an Ayiti pa dous mesye, shit man, sa k pase la menn? Tout lajan sa m depanse a mesye. Notè, gade, ou konnen depi nou gen kòb, moun ki gen kòb se li ki gen pwosè. Nèg sa yo ti vakabon yo ye, ti bagay minim nèg y ap bat kò yo. E boujwa k boujwa nou ye monchè. Ou konprann, se mwen ki gen kòb, se nou ki gen monopòl nan men nou. Ou konprann, se nou ki gen pwosè. Depi w di m li konsa m gentan konprann. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men yon sèl bagay, m ta sipoze li rete an sekrè. Ah monchè, ah monchè. Ou konprann sa m di w? Li rete an sekrè. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò? Ok, tout bagay, tout bagay nan men w apa? Yon lòt fwa ankò. Ok, pa gen pwoblèm. San pwoblèm. Ok. Dwa kon dwayen pa. Ok. Ah, lavi m fini, lavi m fini, ah, lavi m fini an Ayiti m al nan prizon, ah. Wi, Tati, depi maten papa m pati. Epi, m pa ko janm wè l non. Menm di l sot travay la, m pa wè l. E l pa konn abitye fè sa non. Papa m te di m wè l kay notab la depi maten. M rele l m pa jwenn li. Wi vre! Depi maten m pa wè ton Edi non. Mezanmi, ton Edi pa janm konn fè bagay sa non. Depi l soti l al regle yon bagay konn foule bagay li antre wi. Fòk nou fè yon jan wi, nou pa rete gade konsa. Èske l pa di nou kote l t ale? Natirèlman, nou pa gen bezwen ap bay tèt nou pwoblèm pou sa. Oh, konsa w pale menm? Bon, se ou menm ki sekirite la, se ou menm ki ta pou di vin di nou sa avan, pou te vin pale de sa avèk nou avan wi. Jan w pale a pa bon monchè. Se pa ti bèl pa bouch w ap pale wi. An, poutèt nou pa wè l la, kounye a n ap akize m. Mwen konnen se sekirite m ye. Men, pandan l te sòti a la, m pa t avè l. E ou menm Dèj, ou pa t sòti a papa m maten an? Bon, misye konn abitye sòti a papa m wi. M pa konprann anyen menm non. Antoulèka frè m, m pa kache de di w menn, ou pral kòmanse chache l wi frè m. Paske e avan l toujou soti zanmi m. Wi, li pral ede nou chache, se sa nou fè wi. Men, ann degaje nou non, pou n fè sa n ap fè a, paske e ta l ap ta wi. Wi. Danjo pral avè nou? Wi.